Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Si w se yon nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni e m ap mande w pou w kapab abòne epi peze ti klòch la pou chak lè m lage videyo ou kapab jwenn li. Pou debloke yon sim, keseswa Natcom oubyen Digicel, w ap bezwen kat sim nan epi yon telefòn. Ou wè, si n ap gade n ap wè pin 1 bloke. Ou prale nan paramèt telefòn nan. Ou desann. Al sekirite, pin. Ok, al nan sim. La, w ap pran kat sim nan, w ap antre pin 1. W ap antre pin 1 an. M ap mande w pou kapab abòne a chanèl la, peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou kapab jwenn li. Lè w fin antre l, kounye a w ap antre yon nouvo kòd. Epi w konfime l. Ok. Epi w retounen. Ok, si w ap gade la w ap wè sim nan deja debloke. Se videyo sa n te pote pou ou jodi a, n ap mande w pou kapab abòne a chanèl la e peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou kapab jwenn li. N ale randevou a la.